Mesye le kidnapè, bonjou ou bonswa. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E kèlkeswa kote w ye an Ayiti, mwen salye w, mesye le kidnapè. Mesye le kidnapè, mwen ekri w jounen jodi a nan yon jou ki trè enpòtan pou mwen. Nan yon jou krisyal pou mwen nan vi m. Men m itilize l jisteman pou m ka ekri w, pou m ka poze w yon senp kesyon. Yon senp kesyon, mesye le kidnapè. Mesye le kidnapè, kòman w t ap santi w si w ta gen manman w, oubyen sè w, oubyen yon kouzin ou, oubyen yon frè w, oubyen yon zanmi w, ke yo kidnape l, epi yo ta mande w 100 milyon de dola, oubyen yo ta mande w 50 mil dola, oubyen yo ta mande w 200 mil dola. Epi lè w fin bay 200 mil dola sa a, epi w aprann ke yo vyole manman w, yo tiye l. Kòman w t ap santi w, mesye le kidnapè? Kòman w t ap santi w, mesye le kidnapè? Mesye le kidnapè, si w te nan plas fanmi sa a ke w touye a, kisa w t ap fè, mesye le kidnapè? Mesye le kidnapè, si w ta nan plas moun w ap vyole kounye a la, si w ta nan plas moun sa ou pwente bal sou li kounye a la, kòman w t ap santi w, mesye le kidnapè? Kòman w t ap santi w, mesye le kidnapè? Si w ta fanmi moun sa a, kòman w t ap santi w, mesye le kidnapè? Mesye le kidnapè, ki lè, ki jou, ki dat, ki ane w a sispann ann Ayiti? Ki lè w a sispann fè mal a zanmi sa yo w ap kidnape a? Ki lè w a sispann? Ki lè w a sispann, mesye le kidnapè? Men mwen gen senp yon kesyon pou ou, mesye le kidnapè. Ou pa panse si ou pa ta fè sa w ap fè a ankò, li t ap trè bon pou ou? Petèt w ap poze m kesyon kòman, kijan? Men mwen gen yon senp bagay m ap eksplike w, yon istwa. Vwala se te kèlke bandi jisteman ki te konn tiye moun. E mesye sa yo, yo pa gen anyen yo pè. Epi yon fwa, yo chwazi brake zam jisteman sou yon machin k ap pase. Epi, pandan yo brake zam sou machin, yo fè tout moun desann, yo pran tout bagay ki ladan l, mesye le kidnapè. Epi, gen yon nan moun yo, yonn nan yo pran, jisteman, y ale avè l, yo pran yonn nan moun yo, yo fin pran tout sa k nan men moun yo, epi yo pran moun nan, y al avè l. Epi lè yo rive yon kote nan yon milye, nan yon raje, epi yo tiye moun nan. Pandan yo fin tiye moun nan, epi yo ale, yo pa konnen. Yo tout ale, yo de a, yo de a ki te fè aksyon an, yo ale. Epi lè yo rive, apre ou konnen fò moun yo retounen lakay yo. Epi lè yo retounen lakay yo, lè yo rive, epi tout moun ap kriye. Pandan tout moun ap kriye, epi yo gen youn nan moun yo pa wè, paske, e moun sa yo pa wè, ou konn kisa li ye? Youn nan mesye ki touye moun nan, se frè youn nan yo. Petèt ke ou pral di konsa, wi, m ap fè atansyon avèk frè m yo, m ap fè atansyon avèk sè m yo. Men èske ou konnen tout frè ou yo? Èske ou konnen tout sè ou yo? W ap di, wi, gen sa m konnen, gen sa m pa konnen. Enben, pran prekosyon avèk sa ou pa konnen yo, pran prekosyon tou avèk sa ou konnen yo. Paske ou wè lavi, il y a ce qu'on appelle le karma. Il y a ce qu'on appelle le karma. Kèlkeswa sa ou fè, w ap peye l sou tè sa. Tande, mesye le kidnapè. Men li t ap trè bon, mesye le kidnapè, jisteman, si w ta sispann fè sa w ap fè a. E li t ap tèlman bon. Ou t ap bay Ayiti yon souf, ou t ap bay frè w yo yon souf, ou t ap bay fanmi w yo yon souf. E poukwa pa, ou t ap yonn nan moun, jisteman, ki mete premyè pyè, jisteman, pou devlope Ayiti, mesye le kidnapè. Tande, mesye le kidnapè, mwen salye w ankò yon fwa. Se te zanmi w, sèvitè w, frè w, Widelin Pierre, mesye le kidnapè. Bondye beni w, tande. M swete lavi w chanje. M swete w sispann ann Ayiti, mesye le kidnapè. M swete w, m swete w. E kèlkeswa moun ki pral gade oubyen tande odyo sa a, pataje l a yon frè w, pataje l a yon sè w. Konsa li va rive nan zòrèy mesye le kidnapè. Mèsi, mesye le kidnapè, paske w tande m, paske w pral sispann ann Ayiti. Sa se premye lèt mwen ekri w. Premye lèt mwen ekri w. Trè byento w ap jwenn kèk lèt ankò. Men, mwen ba w ti lèt sa a. Ouvri li, tande li. Ke Bondye beni w, ke Bondye chanje vi w, mesye le kidnapè. Babay, a trè byento. Mwen renmen w anpil nan Jezi, mesye le kidnapè.